jan m t ap di l la, jenn gason, jenn fanm Sendomeng, se pa tè y ap sekle. Men byen ke gen ki nan agrikilti, ki nan transpò, ki nan tout domèn yo. Bonjou doktè, kòman w ye? Bonjou Mathias, kòman tout bagay ye? Nou la, nou la, nou te pase la, nou vin pran sèvis, epi nou di bon, ann pwofite fè w pale, ann pwofite fè w pale avèk lòt jenn gason e jenn fanm ki nan peyi a. Pale nou de biznis la rapidman. Monchè, nou pap di biznis, an nou di pito, avan tou m ap salye tout moun, se Doktè Michael Etienne di Doc Mayko, se frè nou, zanmi nou. E Mathias, m ap di w mèsi paske w pase nan kay la e ou pwofite ba nou chans sa a pou nou di kèlke mo avèk rès fanmi yo. E nou pap di biznis, an nou di pito se yon espas pou tout moun. Paske Make Dental Care se yon inisyativ de Doktè Michael Etienne ki gen avè l Doktè Eleazar e Doktè Clifford. Sa se Doktè Michael, Make fè nou twa a. Donk se yon plezi pou nou genyen l paske se toujou rèv mwen. Paske m te viktim deja de yon dantis, m di fòk mwen fè yon bagay ki diferan, kote ke m ka resevwa tout Ayisyen, ke tout Ayisyen ka vin la san pè, san krent, ke yo konnen yo lakay yo. Ou konprann? La se lakay tout Ayisyen, tout Ayisyen ki nan kèlkeswa peyi ou ye dan lemond, an Repiblik Dominikèn, ou gen yon espas ki la pou resevwa w. Kèlkeswa tip de pwoblèm ou gen nan dan, nou ka fè l. Sa se gras Bondye fè, nou pa gen limit, sa vle di nou pa limite tèt nou nan kesyon bouch la Bondye ba nou l, nou kwè ke kenpòt pwoblèm moun gen nan bouch depi w vini, Doktè Mayko, Doktè Clifford, Doktè Eleazar, n ap rezoud ou jan w swete l la. Sa vle di kominote ayisyen ki isi an oubyen sa k ap sòti nan dyaspora a, piske pifò dyaspora lè w ap desann Sendomeng, daprè sa m santi pa rapò avèk kriz Ayiti an, yo kapab toujou vin la pou ba ou sèvis. An paske dam ki fèk soti la se li vini espesyalman pou sa. Li soti Etazini, li vini pou l fè travay sa a. M gen yon lòt pasyan k ap vini demen si Dye ve. Donk klinik la li resevwa pasyan ki soti Etazini plis ke pasyan ki nan Repiblik Dominikèn. Ok. Ok, paske nou gen plis pasyan deyò ke pasyan anndan k ap anndan peyi a. Ki lekti, èske w panse fè yon klinik konsa Ayiti? Poukisa se pa t Ayiti ou te kòmanse? Poukisa se Sendomeng? Bon, sensèman, m eseye 3 fwa Ayiti. M eseye 3 fwa, m raple m te gen yon lokal nan Dèlma 34. M te gentan bay bòs fè tout travay, enstalasyon, bagay sa yo, epi peyi vin lòk, m oblije kouri kite tout bagay. M vin jwenn yon lòt lokal ankò nan Plaza ki dèyè Natcom nan Petyonvil. M gentan fè tout aranjman pou m al mete l. Pwoblèm ankò, y ap kraze afè moun, mete dife, m met kò m deyò. Donk li vin pa kounye a m fè l yon lòt jan. M toujou gen pasyan yo Ayiti, m antre chak mwa, m wè yo nan klinik yon konfrè. Men pou di w al envesti klinik pa m Ayiti, m gentan fè defisi deja e vi m menase, m pa prale. Lè vi w menase nan yon bagay, ou poze w. Ou konprann? Men rèv la se te fè pi bèl klinik mwen se te Ayiti m te vle fè l. Ki lekti w fè de jèn gason, jèn fanm k ap viv Sendomeng yo? Kòman w wè lavi? Monchè, gen anpil ladan yo malerezman ki pa wè menm jan avèk nou. Paske mwen menm, m te toujou di tèt mwen, m vin isi m pase anpil mizè avan m reyisi la. Sa vle di ke m pa annik vin isi m Doktè Mayko. Ou konprann? M pase tout peripesi yon moun pase nèt nèt anvan m reyisi vin la. M te aksepte soufri pou m te ka gen karyè a. Donk, mwen sigjere a tout Ayisyen, tout jèn, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, li enpòtan pou ou, pou w aksepte soufri, pou w kab gen yon bon demen. Ou konprann? Jodi a m vin la, m chita, m kab di ke m vin nan klinik mwen, se pa nan klinik moun mwen vini, lè m antre la m ouvè a kle m, m antre, lè m soti m fèmen a kle m, se klinik pa m. Ou konprann sa m di w? Sa, nenpòt jèn ka di, bon sa se biznis pa m. Mwen fè l paske m te peye yon pri pou sa. M konn sa rele dòmi san manje, m konn sa rele fè de twa jou san manje, m konn sa rele mawon poutèt m pa gen kòb pou m peye kay, m konn sa rele pèdi egzamen poutèt m pa gen kòb, m konn sa rele pèdi klas paske m pa gen kòb pou m fè devwa. Sa vle di m konn tout peripesi yo nèt deja. Donk m pase, yo di chay cho de kren lo fwa. Donk m pase nan tout sa yo deja, men m p ap janm pase ladan yo ankò. Paske m peye pri sa deja, sakrifis sa fèt deja. Donk e sa k fè nenpòt jèn, nan nenpòt karyè, nan nenpòt domèn ou santi w alèz, ou renmen l, lanse ladan l. Aksepte soufrans lan, ou mèt si ke nan yon ti tan tou kout w ap rezoud. Se sa, se sa, se objektif la se, m soti lakay mwen, m vin nan yon peyi, m vin travay. Ok, m vini, m dakò etidye, m dakò soufri, m dakò pa manje pou m ka jodi a, lè yon moun pa pase yon kote, yo di oh doktè Mayko te la. Avan yo t ap di Mayko te la wi, men kounye a yo di doktè Mayko te la, yo mete yon non, yo mete yon tit devan m, men m pa t vin tou konsa, m pa t vin a doktè Mayko. Ok. Antouka, meyè jan pou gen lejitimite, se lè ou fè de bagay ki rive sou jèn gason, jèn fanm, ou fè de bagay pou yon nasyon. E depi ou pa gen lejitimite, ou pral gen pwoblèm stabilite, e depi pa gen stabilite, pral gen pwoblèm sekirite. E se sa k fè yon jèn gason konsa oblije vin envesti Repiblik Dominikèn, e l envesti, l fè anpil sakrifis pou l konstwi moun li ye a. Li bay yon imaj de jèn gason men pwòp. Paske se sa pou nou vann. Vann de moun ki goumen, ki redi, ki fè rezistans ak lavi, ki pa pran zam pou tire sou frè yo, men ki fè yon zam pou ede frè yo. E se la nou ye la, se de jèn gason konsa. Ki nimewo, ki adrès yon moun ki bezwen kontakte nou, ki bezwen sèvis nou, kapab? Bon, li senp, nimewo nou se 809 717 78 21, sa se nimewo telefòn nou, w ap jwenn WhatsApp nou ladan l. E nenpòt lè ou ka tcheke nou sou Facebook, w ap jwenn nou sou Le Naturel, w ap jwenn nou sou Instagram avèk Michael Etienne. Donk se senp, nenpòt kote ou tcheke nou, e nenpòt moun kon di yon zanmi m te di m, menm chen w mande pou doktè Marco nan Repiblik Dominikèn li konnen. Ok, ok. E di nou non, ki sèvis? Ba nou rapidman sèvis ou bay yo. Oh, sèvis yo, tout sa w konnen gen a wè. Yon sèl kliyan m garanti w p ap jwenn se mazora. Misye te di m li ka met mazora konplè wi. M bezwen mazora, mazora nenpòt kote w ap tande mesaj sa, m bezwen w vin nan klinik la, paske l toujou rete yon defi pou mwen, lè yon pasyan di l pase nan plizyè klinik li pa jwenn rezilta, mwen menm pou m ba l rezilta. Donk m bezwen leve defi mazora. Ou konprann? Donk sa m ap di avèk jèn yo, nan klinik sa a, nou, ou gen pwoblèm, ou bezwen mete sèk, sa yo rele braces, ou bezwen mete w ap jwenn, ou bezwen fè pwotèz, w ap ka jwenn, ou bezwen mete enplan w ap jwenn, ou bezwen fè operatwa w ap jwenn, ou gen pwoblèm enfeksyon nan bouch la w ap jwenn, nenpòt sa w gen ki o nivo de bouch, ou pa bezwen ezite menm yon segonn. Ou ka rive nan Mec Dental Care, nou prè pou n ba w sèvis la jan w bezwen l. Grenn mesaj m ka voye pou jèn yo, m ap di nou ke aksepte soufri. Pou w ede yon moun fòk ou ede tèt ou avan. Paske menm Bondye li menm li kwè nan preparasyon. Pou l itilize yon moun li bezwen prepare w avan. Bon, tout moun Bondye prepare avan se paske l pral itilize l nan yon bagay. Ou menm si w bezwen itilize tèt ou pou ede lòt moun, prepare tèt ou. Se mesaj sa a, m ap di tout moun mèsi. Mèsi anpil Mathias paske w te la a. Se te yon plezi papa. Bondye beni nou. N ap kontinye fè pwomosyon pou jèn gason, jèn fanm men pwòp Repiblik Dominikèn ki pa potansyèlman ap travay lan tè, men k ap fè de bagay pou kenbe yo an vi e pou sèvi kominote yo.